m pap fè match, m anile tout bagay, m pap fè l. Paske mwen menm pèsonèlman m pa vle gen de pwoblèm. E fè yon match, fè yon match mwen konn kòman sa ye. Fè yon match sou TikTok, m konn kòman sa ye, m konn donatè pou genyen. E li menm, se nan sa l bon, se nan match li bon. E dikou mwen vin di l non ke nou pa ka fè l. Paske mwen menm, si ke m ap pran yon desizyon pou tèt pa m, pou kont mwen, m ap pale avèk fanmi m. But si ke m ap pran yon desizyon m konnen ki gen rapò avèk de donatè, se live pou m fè l, pou mwen konnen kijan, kòman, èske m ap jwenn sipò. Donk, imedyatman sa pase konsa, mwen tou di l ke non, imedyatman sa pase konsa, m di l non, m pa fè l. Men, m te chwazi, alò, lè l te di m sa, premye fwa l te mande m pou m te fè live, m te di l non. Men dezyèm fwa a, li vin remande m sa, epi tou li vin di mwen sa ke, si ke l genyen l ap vin Ayiti ansanm avèk mennaj li, m sonje gon streamer ki te di ke l ap vin nan Kara, l ap fè toune nan Karayib lan. Li pa mete Ayiti, m di konsa, si ke li menm li vini kòm yon gwo streamer an Ayiti, sa pral fè yon pakèt pale. Sa pral fè yon pakèt pale, e si l t ap vin avèk mennaj li, m di l t ap bon pou nou, e mwen menm tou, paske se frankofòn nan ki konnen m, anglofòn nan poko konnen m, donk li t ap bon ni pou mwen, kòmsi l t ap bon pou mwen nan sans m di l ap bon pou mwen an, se kòmsi li t ap bon pou mwen nan vizibilite nan anglofòn nan, e li menm tou lè l te vini, m panse ke l t ap bon. Bon, se nan sans sa ke mwen menm mwen te chwazi fè l. Epi, sa vin pase konsa mwen yon pakèt live e gen de moun ki pale mal, m ekri l, m di l ke non, mwen p ap chwazi fè match avèk li, byen ke sa yon ti jan, nou konnen kanmenm. Men moun yo pale. Moun yo pale. Men ni, men kisa mwen menm mwen te di. But m te ka di l ke fòk li vin Ayiti. Paske vini Ayiti, kòmsi nou ta fè yon.